A misye gen la, misye pa. Misye m konprann. Ou panse ou kòmanse met nan jwe. W ap konprann. Ay, zon fè madanm ou, men, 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 kriye, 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 men. Ou wè fè figi? Sa pa twò bon. Bon, mesye. Ki bon foto sa, mesye? Li pa zanmi nou. Men kiyès nèg sa? Wi, mwen renmen bagay sa. M pa ka jwenn nèg konsa. Ou renmen yo? An bon moun fou ye, mwen bay yon moun 5 fwa wi, mwen edmi wi. Ou di nèg la gen yon mennaj, mennaj lan. Li genlè pa bagay sou anyen l kite l epi misye menm kounya se lanmou li bezwen wi, lanmou. Li plis baze sou lanmou, li plis renmen lè moun renmen l, ou wè w mèt met ti bout jip tankou menm mwen ti bout jip la. E pa sa l bay. Men depi w wè l, ou anbwase l epi love tonbe lè w gade w gen nèg sa piti. Bon jan zanmi m wi. Zanmi w moun sa ye? Zanmi m 100%. Bon l te la avè m kilè sa? Dimanch lan? Li te la avè m wi dimanch. Kòman nèg sa ye menm? On nèg nwa, li sexy, epi li gon ti ponpon cheve. W ap fè m ri. Li gen ti ponpon cheve. Li gen ti ponpon cheve. Nèg yo renmen fè cheve yo a, li taye bè tèt li, epi fè. M souvan wè mesye sa yo, tankou nan stil moun w ap di yo, yo renmen fè se. Oh, gen, bon, bon, bon. Li sou moun, li gen de zanno nan zòrèy li. Bon bagay menm. Bon mwen menm. M pap ba w manti men, si m pa t marye, m pa t bagay, m te gentan. Ou pap kite non. Èske k ap flanbe l la? Ou pa wè fè figi l? Sa, ok, ou konn sa k te fèt nan jou an la? E sa k fè m rete m wè l chanje avè m lan, s on nèg li genyen. Ebyen frè mezanmi nou pap kite w nan tou. Manzè te konn rele m plis ke 10 fwa nan jounen kounya la wè si m pa rele l li pap rele m. An e sa. Ou pa ka renmen foto a pase m frè m. Ou wè sa m fè pou ou a paske ou zanmi m te sipoze peye m. E pandan w ap di m sa, m te jis pase la konsa, men mwen pa t esplike m istwa sa. On konsèy, on konsèy m ap mande w. Pa ki mwayen ou avanse pi prè. Men lè bagay dezantere, mwen ka kwaze pye m lè m lakay mwen. W ap mete pye w sou Paske w pi gran pase m, sa vle di m pa. W pa ka mete pye w sou talon m, pa menm ka fè travay. M vire l ba w. Pito sa. Wi. Pa ki mwayen ou panse yon fi ka kapab pase jis pou l konvenk yon gason, konvenk yon moun ke l renmen? Kòman sa? Ok, ou ka renmen yon moun, men ou pa konn taktik pou anplwaye pou konvenk moun sa. Ok, mwen, m ta jis renmen w ban m yon konsèy de sa. Pa ki mwayen menm ou wè m ka pase oubyen yon moun. Mwen m pap ba w manti. Paske w konnen nou menm, nou menm kòmsi. Veteran, ou mèt di veteran, veteran. Bagay ti lanmou ti sesi ti sela, ou konnen bagay sa yo nou pa konnen l. Bon m te konn nèg m te renmen men lè m wè nèg la pase. E lè sa m bay ti mach mwen, ou konprann, epi m mache, epi m toujou ap sourire. Lè m wè l, m bay ti je, ou konprann, m fè ti je ba li. Wi, epi lè l fè yon ti koudèy, m fè kòmsi m gon bagay ki tonbe. Epi m ap bay ti, lè m ap fè lè pa sa va devan l. Epi lè m gade l kanpe. An, si m byen konprann, Chilove ki nan eta sa a? Jan w wè a frè m. Pou sèvis sa ou te sipoze peye m. Pou m peye w dèyè sa? Oh. M ap montre w madanm ou enfidèl, nèg ap plòp li sou ou. Kounye a w mande pou m peye w. M pa mande w peye m non, e zanmi m ou ye, si w nan fènwa fò m mete w nan limyè. An Chilove ki fè m ak sa? E pa Chilove, jan w konn ap di chichi, chichi. Wè, a pa se Chilove m rele l konsa. Wè, a pa se li m tou met men w zafè m depoze l plat. Gade baz. An pou te gen pou te gen toujou. Mèsi frè m. Ah, Pandan w di bagay tonbe a, m konn wè bagay sa yo sitou sou TikTok. Tankou lè m ap gade ti videyo medam yo ap bese. Mwayen sa yo tout nèt. Non, lè yo bese a, mwen menm sitou pou moun pa m nan, m pa renmen fi k met ti bout bagay kout non, m di w lanmou, se kòmsi lè w jwenn yon bwa w anbwase l. Mwen m bezwen konnen l, mwen m bezwen konn moun nan ni an pèt ni an pès non, mwen annik bwase l, menm lè li te fè ti je chèch li epi w kòmanse ap pase men bagay, l kwè l ap mouri ba ou. Gason gen yon jan yo kapris nan yon sans, moun nan dèfwa li vle w, li fè kòmsi l pa vle w. Men gen tout rezon dèyè yo monchè. Epa, genlè e pa Labèl m te konnen an. Toujou Labèl. Oh, oh, jan m konn Labèl. Toujou la. Se jis yon konsèy, m te jis bezwen. Anben se konsa. Mwen pa di sa mwen, m tou pa anvi rete la tou paske mwen te gen pou m pase kot yon moun. E pa gen pwoblèm non. Ki zòn kounya? M ta pral met manzè atè frè m. Nan la se bòs lan k pral jere tout bagay menm. Pou bòs lan ka gen plis kounya. Paske misye pou kont li la, l gentan nan mòd seliba. Bagay konsa, fò n jere bòs la menm. E kwa, byen pase frè m. Ah monchè, men bon m pa t panse se t ap depase konsa non men. Epi pita la, fò n al pi vit frè m. Paske kè bòs la pral kontan lè l tande nouvèl sa frè m, l ap ban nou plis kòb. Mwen menm ki dwe. Oh, m t ap rete tou frè m. Gade misye. Ou ale vre? Oh. M pa mande sa, ou ale, ou ale. Ann ale, nou mete m anba. Fò ki ton bagay nan men, m pa di m pa pran anyen. Ou konnen m pa t kite w konsa. Ey, pitit o, gon zanmi m ki rele Pigzo, wi. Ki te gen pou pase la jodi an, m wè m pa wè l. Byen okontrè, fò m Pigzo? De moun ou t ap pale m talè a? Ann ale, m mete w anba. Mwen al mete m anba. Tania? Oh, ki bon pou ou la? Bon, m ta pou kò m la. Pa menm gen moun avè m. M te panse a ou. Yeah. M sonje nan. Sa w fè la? Ah, m chita m pa fè anyen. M vin pran ti liv la, m ap amize m. Lè m pa t gen menm gen moun la avè m. Se pa mwen. Ou pa t rele m tou. Se pa mwen ki chaj, m te nan chaj. Milouri? Bonswa. Bonswa madam. M ka fè w ti chita? Si w vle. Kòman se m vle a? Bon, kaka pa ka, men kot Milouri m vini, m pa. Ou vin kote Milouri? Ou rekonèt Milouri? Wi. Sa Milouri ye? Kòman sa? Zanmi? E ou menm, sa Milouri ye pou ou? Milouri se zanmi w? Wi. Milouri se zanmi danfans mwen epi m pa janm konn si Milouri zanmi ansanm avè w. Sa ka rive. Kòman mwen menm li fè zanmi m, m pa konn se zanmi. Mwen konn tout zanmi Milouri yo. Pa bay tèt ou manti non. Kòman bay tèt mwen manti? M sezi wi paske mwen pa t atann pou m ta M pi sezi pase w. rankontre w la. M vrèman sezi. Ban m montre w yon bagay pou m montre w tèlman m sezi. Prete m. Wè. Milouri pa la oubyen li soti? M ap rele l nan telefòn m pa jwenn li. Kòm m wè w la, kapab se kote l ou vini tou, m pa konn poukisa. Sa w gen la? Mwen wè fi a tris. Mwen gon bagay ou pa vle di m. Wi, kòmsi m santi gon bagay nan mwen, m pa ka konn kisa l ye. Kisa l ye la? Ou pa pataje l avè m? M santi yon bagay nan mwen. Anfen. Mwen gon bagay ou pa vle di m. Sa vle di ou pa alèz avè m ankò? Se pa sa sista. Se pa sa, m pa konnen, kòmsi. Ok. Ou santi jan m te nan sans ou renmen m? An e sa k pa fè w byen? Wi. Kòmsi m santi yon malè pral rive w, li pa bezwen w vre. Oh. An men ou gen espri k ap mache avè w? Kòman w fè gentan konnen m gon bagay ki pral rive m? Paske m wè sa nan li. Kounya sa w vle m fè la? Kite l. E kite l ak kiyès mwen prale? W ap vin ak kiyès w ap ye? Ou panse ke jan JMD konpòte l avè m, jan l pran swen m ase byen, ou panse Ricardo menm pral pran swen m jan l pran swen m nan? Wi. M pa wè JMD pran swen w non, jan w ye a la. Oh, pa di sa Tania. Gade non bèl mezon l mete m. Se sa? Ou pa wè ke m pa t espere ri. Ba l fren pou non. Ba l fren pou devan, pou mwen, devan moun m wè ki gen mari, ba l fren pou, franchman. Sa l fè pou ti kay la sèlman, menm machin li pa ka achte ba ou a? Èske w panse Ricardo ap fè pi plis ke sa l fè deja? Wi, Ricardo ap fè pi plis ke sa. Franchman, m sezi wi. M pi sezi pase w. M tèlman sezi talè pou m fè ti bout dlo m bwè. Men m pase. Ou konpran. Ou anfòm? Bon, gras a Dye. M pa t menm bezwen poze w kesyon paske jan m wè w la, m wè w ap bwè dlo. Poukisa w oblije gade m konsa? Ou gen rezon pou sa. Ok, kòman w ye, aktivite yo, tout sa? Trè byen, gras a Dye. Men w ta mande m kòman m ye tou? Bon, ou pa zanmi m, m pa gen kesyon sa pou m poze w. Mwen oblije zanmi w pou mande m kòman m ye? Ok. Bon, m gen yon bagay m ta anvi pale ansanm avè w men kòm mwen menm ansanm avè w pa t vrèman konn pale oubyen wè souvan, kòm m jwenn okazyon an jodi an la, m ap tou pwofite. E mwen mande w anpil eskiz pou sa ki te pase otrefwa. Ki sa ki te pase? Ou sonje pase. Ou pa bezwen fè m fè pil etalaj, ou sonje. Men, m gon grenn bagay mwen vle di w. Grenn bagay mwen vle di w la, se ke mwen renmen w. Mwen renmen w e m pa konn kote santiman sa soti. So, m santi m pa ka, m pa ka kenbe ankò. M pa konn kòman ou menm w ap pran sa, men m jis di w li. M pa vle w pran m pou vye moun tou. Paske m jis vle di w li. Mwen lache sa ki sou kè m. M pa jije moun, m pa ka pran w pou vye, m pa ka pran yon moun ki di l renmen m pou vye moun. Men so, ni m pa gen pou m etone tou paske yon moun di l renmen m. Sa k fè m di w sa, se pa rapò jan sa te pase premye fwa. M jis pa t gen kouraj pou m te fè yon ta de choz. M te oblije. Ok? Men grenn pwoblèm ki vin pase, se paske m okouran ke mennaj ou se sè m, se tit sè m ki mennaj ou. Bon mwen santi ke pou jan m ye avèk JMD anndan kay la, pou m sòti, pou m kite kay la konsa. Kòman sa? Ou pa ka jis di l ou pa ka kontinye? Sa bon non. Mwen sa w di m yo e bay li, wè e sè m ye, e zanmi m ye baz, w ap jis di moun nan ou p ap ka kontinye. Ou fini. Kit li te fè joujou, li te fè sa l te vle, ou kite l, ou kite l nèt, e sa m vle nan men mwen menm. Anben ok Tania. M ap yon bon jou, m ap leve, m kite kay la pou l pa konn kote m soti. Sa fè mwen mwen sista. Ou gen kè w ap mande m kòman ti sè m nan rele? M raple m vrèman wi, m raple m li te prezante m ou menm. Egzakteman, paske m sonje m ap rantre lakay mwen, se ou menm m te wè ki te chita sou kanape ansanm avèk Chilòp ap pale tou sa. Egzakteman. Li te menm prezante m ou antanke mennaj li. Men, mwen menm ansanm avèk Chilòp, nou pa gen yon relasyon ankò. Serye? Aww. Eskize mwen pou sa m pral di w lan. Paske mwen di w mwen renmen w, sa m pral di w lan kapab, ou gen dwa doute. Ou ka panse, ou ka panse se paske mwen vle yon bagay ki fè m ap di w sa. Men kòm ou di m ou pa ansanm avèk li. Paske a mèt repriz m ap antre anndan lakay lan, m toujou jwenn Chilòp avèk yon ti eleman l ap pale, yon jenn gason. Bèl ti bray. Serye? Pa manti m serye. E kilè sa m ap antre nan chanm mwen ou konnen. M pa konn si w konn antre anndan chanm li an. Pòt chanm li an, men pòt chanm mwen, men pòt chanm pa l. M te bezwen yon bagay nan men l. Epi lè m rantre paske m gen abitid antre nan chanm li san frape. Dayè li pa renmen fèmen pòt chanm li. Epi lè m rantre m jwenn li ansanm avèk jenòm nan. E sa k fè kòmsi lè m t al lakay li an, li t ap pouse do m lan. Li pouse do w? Egzakteman, paske li di m li pral fè yon lòt eksperyans. A vle di moun nan te gentan la. Men ban m di w, Sheila se yon timoun li ye. Sheila poko gen eksperyans nan renmen. Relasyon sa m wè w gen ansanm avèk Shelove la, ou pa panse se mwen avè w ki t ap ka jere l pi byen? Men, m konn Shelove, m pa konnen w. Depi w konn Shelove, ou pa bezwen konnen m. Shelove se ti sè m li ye. Non, lè m di w konn Shelove la, nou konn nonb de tan ansanm. M konn kiyès ki Shelove, men mwen kiyès ou ye. Nonb de tan ansanm ou pa. Shelove se yon timoun li ye. Tankou wè lè timoun nan nan laj sa, yo nan laj foli. Lè m di w laj foli an, yo ansanm avè w, menm si w bon ansanm avè yo la, y ap kite w pou yo pran yon lòt nèg. Men Shelove pa panse tankou timoun. E m gen, si m pa manti, depi lè w ansanm avèk Shelove la, Shelove gen ti eleman sa. Paske w sonje lè m te kwaze w lakay la, m te kwaze w nan mèkredi, nan madi, Shelove te anndan avèk ti eleman sa. Men eskize wi, kòm ou di m ou renmen m, piga se yon agiman w ap chèche. Wow, wè avan menm mwen te di w sa, m te di w pi gwo panse yon bagay. So ban m di w, mwen renmen w. Mwen renmen w, m vle ale lwen ansanm avè w, m vle nou fè yon bagay serye. M pa bezwen w pou de twa jou, m bezwen w pou tout yon vi. Men banm di w, kòman ou menm ou pral konsevwa sa, Shelove li la, li anvi, de zye l ap gade, dabitid m te konn rantre lakay ou konn ap gade l wè, m pa rantre pou li ankò, e ansanm avè w. Èske nan relasyon gen bagay sa? M granmoun, okontrè, Shelove se sou kont mwen li ye. Se sou responsabilite m Shelove ye. M fè sa m vle. Men li ka fè m mal mwen menm. Kòman l ap fè w mal la? Depi m vle yon bagay Shelove oblije vle l tou wi. Se mwen k ap bay Shelove, se pa Shelove k ap ban mwen. Ou konprann? Se mwen k bay Shelove tout sa l gen bezwen. Bon, sa mande yon ti reflechi. Paske ou pale ansanm avè m, mwen tande. Mwen menm tou, bon. M p ap di m renmen w, men kanmenm, m tande w. M ka fè yon ti panse sou sa. Men, fòk Shelove pa ta nan kay la. Ban m di w, ou p ap di w renmen m. Paske m p ap santi m gen kè pou m ap rantre, e pa pou Shelove m ap rantre, se pou ou menm. Ou p ap di w renmen m. Pou kounye a, men avèk letan. Bon, petèt. Pa di petèt. M panse m ap fè tout mwayen posib pou m rann lanmou sa posib pa bò kote pa w. E kesyon Shelove nan kay la tou, pa gen bagay sa. Shelove se yon timoun li ye, se mwen menm k ap deside. E m panse si Shelove te renmen w tou, jenn gason sa la avè tout jounen nan chanm nan, m pa kwè l ta fè l. E mete w nan plas mwen, wè si e w te mwen menm, ou te gen Shelove kòm mennaj ou, li te gen yon grann sè, li kite avè l epi l ap rantre sòti kounya la pou grann sè a. Tyen ban m di w, Shelove pa renmen w, se mwen k renmen w. Se sa ki esansyèl. Shelove pa vle w, mwen menm mwen vle w. Se sa ki priyorite. Ou konprann? Ban m di w, nou pa fè. Eben, ban m di w yon bagay. Kòm m te vin kote Laurie, m pa jwenn li, m panse ou ka ret tann li. M prale, de preferans, ban m nimewo w, m ap rele w. Rele mwen. M ap fè sa. Ou pa bliye m non, ok? Jamè. Ki non w ap mete pou mwen? Ki non w vle m mete pou ou? Deside. Jis mete yon non w panse ki ka fè m plezi. M ap mete demwazèl la. Ou panse demwazèl la ap fè m plezi? Ebyen, m ap mete sè Chilòt la. Non, madan marye w. Ou mete Kidamou. Ou pa ka fè m plezi sa? M poko kapab. Ok, se yon plezi. M prale, si w wè m mouri, w a di m m pase lakay ou. Pa pran tan pou rele m non, paske m ap tann ou. M ap fè sa. Dakò baby. Yes. E mwen la bèl wi, pou m pa ta bon sou li la.